avè w. Gen de gason kòmsi lè yo pral bo yon fi, yo annik parèt bloup, yo pre bouch yo. Sa se yon zo w ap goumen? No. Sa se yon vyann w ap redi dechire? Mwen menm jou yon moun ou ta fè m sa, m ap di w, no. Bouch mwen pa yon vyann. Bouch mwen pa yon babikyou. What's up guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Avan m kòmanse, kite m fè yon gwo kout bizou pou nou. Mwa, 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 mwa. Oh, mwen ta sipoze kanpe pou mwen ta salye tout nouvo moun ki sou chanèl mwen an. Kite m fè l yon lòt fason. N ap di w byenvni sou chanèl nou an, ou menm ki fèk abòne. Mwen wè mwen genyen plizyè abòne, n ap di w byenvni ou lakay ou. Ou sou chanèl Sayoud Haitian Creole. Mwen wè mwen gen nouvo abòne. Nan jou sa yo, nou di w mèsi, nou koube nou byen ba devan w pou nou di w mèsi e welcome. So, nou pa pa di sa, kòm nou toujou di l, byenvni avèk ou menm ki fèk abòne sou chanèl la, kòm nou toujou di l, e mèsi avèk ou menm ki te abòne depi o kòmansman, ki te toujou rete avèk nou, e mèsi avèk ou menm tou ki pral abòne avèk chanèl la pandan ou fin gade videyo sa. Anpil love pou ou. So, jodi an videyo nou pote pou ou an ki se yon collab avèk Neuf Jean. Neuf Jean se yon YouTuber ayisyen parèy mwen. M ap just mete link li anba videyo sa e ou menm ou pral abòne avèk chanèl li an. L ap fè menm videyo a tou, w ap just ale sou videyo l la e w ap di ki kote w soti ou tonbe lakay li. Ok? So, mwen espere ke w ap enjoy ti videyo sa avèk nou e w ap kòmante. Mwen bezwen pou videyo sa gen konbyen like? Konbyen like? Ok, fè m kado 40 like pou videyo sa. Mwen mande 40 like paske moun yo souvan yo gade videyo men yo pa like. Mwen just mande 40 like pou videyo sa. E m ap pote yon lòt ki pi bèl pou nou toujou ki gentan ekri deja. M just bezwen 40 like pou pi piti e m ap pote lòt videyo a pou nou. Ok, so videyo mwen pote an ki se kòman anbrase pou la premyè fwa. Ok, sa se pati fransè a. Kijan ou ka anbrase yon moun pou la premyè fwa, se ke anpil moun pa arive konnen. So, m espere ke w ap enjoy. Ok, bon m eseye chita dwat, paske gen de sijè lè w ap pale ou pa sipoze ap, you know. Ok, so, kisa ou bezwen konnen lè ou pral anbrase pou la premyè fwa, ou di mwens nan bon kreyòl la, lè ou pral bo pou la premyè fwa. Ok, si yon moun ou potko gade videyo mwen te fè avan, m ap mete link lan anba videyo sa pou al gade l. Koz m pa vle retounen sou sa ankò. Ki jan de, kòmsi manje ou dwe manje lè ou konnen ou pral fè yon bagay konsa. Ok. So, m ap just pran yon sèl ladann pou mwen rive kote mwen vle rive a. Ok. Lè ou pral bo pou la premyè fwa, ou sipoze fè sure ke ou genyen yon alèn ki trè frèch. Lè m di yon alèn ki trè frèch, kisa m vle di? Nan bon kreyòl la, pou bouch ou, li trè trè atirant. Pou bouch ou, li genyen yon bòn odè. M pa konn si m byen di l non, souple, m pa franse. Pou bouch ou, li genyen yon bon sant. Ok? Ou sipoze, kòmsi ou pran yon bagay ki pou fè bouch ou fre. Pason. Koz mwen te pale sou videyo sa deja, m pa vle retounen sou li. M pa vle fè videyo sa long paske m bezwen pou ou gade tout videyo sa. Ok. Premye bagay ou sipoze konnen. Gason yo sitou. Gen de gason, kòmsi lè w wè yo fèk rive sou fi a, annik parèt bouch yo. No. No, li pa konsa. Ou kòmsi se yon, kòman m ta ka di sa, yon bèt. Ou tankou se yon tig ki wè yon ti mouton ki pral plonje sou li. No, li pa sipoze konsa. Bagay yo, yo fèt nan lòd yo. Tout bagay fèt avèk lòd yo e avèk presizeman. Ok, ou pa ka kouri annik chita sou fi a epi ou kouri vin antre bouch ou. Non, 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 bagay yo pa fasil konsa. Si bagay yo te fasil konsa, Bagay yo pa janm fasil konsa e yo p ap janm fasil konsa. Ok, So, toujou gon pakèt kòmsi gason ki ap plenyen, oh wi, mennaj mwen pa vle bo m, lè m di mennaj mwen bo m. Ou pa ka chita kot mennaj ou pou ap di pou l bo w. Sa sa vle di? Non, ou pa ka ap di l pou l bo w. Non, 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 non. Ou menm gason ki ap gade m la, si w te konn fè sa, pa fè sa. Ok? Ou pa sipoze ap mande fi a pou ap di anbrase m. No. Jès nou toulede a sipoze matche. Yo sipoze match, ok? Yo sipoze match. Lè m di yo sipoze match, kòmsi ou chita kote moun nan, ok, men moun nan, kòm mwen pa gen moun pou m fè pratik la, men moun nan, men ou, epi pou ap di, cheri bo m non. M bezwen pou bo m, anbrase m, men. So, si nou wè m pa pale fò, se paske gen moun ap dòmi, mwen pa vle fè twòp bri. No. Gen de rega ou bay moun nan, ou chita ou byen serye, epi, ou gon jan w ap pale avèk moun nan, ki pa tout lòt jan yo ap pale avèk moun nan, epi, meyè fason kòmsi ki ka fè nou toulède, kòmsi nou pa bezwen mande lòt, w ap pale epi youn ap fikse lòt nan zye. M ap fikse w nan zye, w ap fikse m nan zye. Epi w ap pale, w ap pale, w ap pale. And si ou te yon ti jan elwanye moun nan, ou w ap avanse, w ap avanse kote l pa twò kòmsi rapid pou brap ou leve. No, li pa konsa. Kòmsi w ap pale, w ap glise deyò tou dousman. Epi w ap pale avèk moun nan, w ap pale avèk moun nan, ou pran de sijè sansasyonèl avèk moun nan. W ap pale avèk moun nan, and pandan w ap pale avèk moun nan, w ap eseye, tankou, sa yo se pa fòseman pou la premyè fwa. Ok, sa ou sipoze toujou genyen sa. Epi, men pou mwen prè pou la premyè fwa, fòk mwen kòmsi pase nan chemen sa. And then, ou kòmsi ou ap avanse, kòmsi ou pral eseye manyen moun nan, jis ou ka fè men w rive nan men moun nan. Oh my God! Jan m te di nan lòt videyo yo, pa mande m, pa poze m ankenn kesyon, koz m pa konn anyen de sa m ap pale a la. Ok, ou fè an sòt ke ou file kò, ou file kò, epi ou bat pou men w rive nan men moun nan. Depi men w, depi w wè pla men sa rive konsa, ou prèske gen batay la. Ou fè pla men sa rive konsa nan men moun nan, w ap pale, w ap pale, epi w ap fè men w fè ti mouvman, fè men w fè mouvman, ok? And jis ou ka, w ap bagay cheve moun nan, ou ka, kòmsi nou menm medam ayisyèn yo, ou konnen nou pa gen cheve long anpil nan nou, nou konn mete grèf oubyen alonj, ou jis pran cheve moun nan, ou ka bagay li konsa, al dèyè, rale l, eseye rale l, w ap rale l, w ap rale l, jis w ap jwe avèk cheve moun nan, jis pou rale moun nan. Sa se youn nan meyè fason ou ka mande moun nan, ou pa sipoze No, no, no. Nou nan 21èm syèk, chanje bagay sa, ok? Moun pa mande moun ankò. Ok, so, lè w fè tout sa yo, pa di m, pa di m ou se yon bèt, hein? Pa di m ou se yon bèt. Menm si m te yon bèt, you know, menm si m te yon bèt, bagay la pa pase konsa. Ok, so, lè ou, kounya, w ap wè, menm fi a tou, li pral glise dèyè l. Gason an, kòmsi gason an pral glise dèyè l konsa, pou l vin jwenn ou, epi ou pral wè kounya fi a pral fè yon sèk avèk ou, li pral fè sa. Li pral glise dèyè l tou. Li pral glise dèyè l pou l vin kòmsi fas pou fas avè w. Èske gen youn ki mande lòt? Non. Pa gen youn ki mande lòt. Men, nou mande nan langaj bèbè. Ok, so, ou wè moun nan glise dèyè l, jis li vin fas pou fas avèk ou. Epi kounya, li ap gade lòt nan zye. Li ap gade lòt nan zye. Y ap pale, y ap pale. La, ou ka kòmanse. Lè w rive la toujou, pa di ou fin bon, ou pral annik, bloup, ou kouri boure pran. No. Etap pa etap, ok? Ou soti nan premye etap la, ou tonbe nan dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, jis pou atenn avèk sa w bezwen an, ok? So, ou jis, gen de gason, m pa ka pale bagay sa fò, gen de gason kòmsi lè yo pral, lè yo pral bo yon fi, yo annik parèt, bloup, yo boure bouch yo, ah! Sa se yon zo w ap goumen? No. Sa se yon vyann w ap redi dechire? Mwen menm jou moun ou ta fè m sa, m ap di w, No. Bouch mwen pa yon vyann, bouch mwen pa yon babikyou pou w ap vin monte sou li konsa. Ok? Se vre ou ka kòmsi ou santi w anvi fè sa, men bouch mwen pa yon babikyou, li pa yon sosis, li pa yon vyann, ok? Ou pa sipoze ap manje l konsa. No. Epi tou, kwè m si w vle, si se konsa li kòmanse, p ap gen ankenn feeling. P ap gen pyès feeling, p ap gen anyen, paske ou just ap goumen avèk bouch fi a. Ok? Ou jis ap goumen a bouch moun nan. Fason. Ou annik apwoche vè fi a. Ou jis, sa ki m panse ki ap pi byen mache a, ou ka jis ba moun nan yon ti beze. You know, ou wè? Ou fè. Kòmsi ou just, kòmsi ou bay moun nan yon senp kiss sou do bouch li. Ok? Ou fin bay moun nan yon senp kiss epi ou ka retounen fè l konsa ankò. Kòmsi ou fè l etap pa etap. Mezanmi men prèv mwen, mwen menm m pa gen moun pou m fè pratik, m jis ap fè pratik avèk do men m. Ok? Epi, yon pwochèn fwa w ale ankò, ou ka just fè. Ou wè m? Ou ka fè l konsa. And then, kounya la, men po bouch moun nan. Epi lè ou bagay ankò, ou ka just travèse nan po bouch moun nan lejèman ou. Ok? Ou pran lejèman, malgre sa, ou poko ka goumen toujou. No. Ou ale lejèman. Epi tou, lè ou pral anbrase yon fi pou la premyè fwa, ou pa ka annik kouri parèt pou ap boure lang ou nan bouch fi a. No! Li ka vomi nan bouch ou. Eskize m pou ekspresyon an. Men fi sa li ka ranvèse nan bouch ou. Ou pa ka parèt. M ta pral etènye la. Ou pa ka parèt pou annik parèt pou ap vin boure lang ou nan bouch fi a. No! Ou pa ka parèt pou ap, de menm pou fi an tou, ou pa ka annik parèt pou ap boure lang prèske antre nan gòje moun nan. No! No, li pa fè sans. Nou fè bagay la lejèman, nan yon pwen ke youn p ap deranje lòt, ok? Nou youn p ap deranje lòt, nou jis ap fè yon bagay pou nou satisfè nou toulède a, pou nou youn pa deranje lòt. Ok? So, ou ale lejèman, lejèman, epi kounye a ou ka atake pou bouch fi a, lejèman. Yon lòt bagay mwen te sipoze di avan. Epi, lè ou chita fas a fas avèk moun nan, ou pa ka annik parèt, epi men fi a konsa avè w, pou nou annik, no. Like, si m ta di, ok, si m ta di, galon sa se moun nan, se gason an, epi mwen m se fi a, epi men tèt gason an, epi lè w gade w wè gason an ap vini. Ou wè sa k pa, ok, men bouch gason an, epi men tèt gason an, epi ou wè n ap vini, wè m annik parèt. Èske w wè sa k pase la? De fontenn yo pral vin frape ansanm. Anpil moun pa konn sa. De fontenn yo ap vin frape ansanm, tèt ou ka menm kase menm lopital san ke ou pa bezwen, ou pa t gentan fè sa w t ap fè a. Ok, so, lè nou chita konsa, men ou just fè tèt ou sa. Epi moun nan li menm li fè tèt li sa. Epi se de sa yo sèlman ki just bezwen kwaze. Fontenn yo pa bezwen kwaze pou yo kase. No. Youn voye tèt li agoch, and then lòt la voye tèt li adwat. Ok, ou pa bezwen nan redi goumen avèk kou fi a, non. Ou ka annik parèt, ou fè yon ti manyen bò kou l tou dousman, epi ou just fè yon ti vire tèt li, li bagay tèt li konsa, and then ou menm ou fè konsa. Nou youn pa bezwen goumen avèk fontenn lòt pou sa. Nou pa bezwen kraze fontenn lòt poutèt sa. Ou just pran san w, se yon bagay ki byen fasil. Ou just pran san w, li vire tèt li agoch, ou met tèt ou adwat. Li met tèt li adwat, ou met tèt li agoch. And then, nou kòmanse afè nou. Ok? M pa wè anyen ki difisil nan sa. Mwen menm lè m pral eseye fè pratik la, m pa konn si m ap ka fè l. Men m pa wè anyen ki difisil nan sa. Ok, so, kote m te a, m te di, ou pa ka kouri parèt konsa pou annik boure lang ou nan bouch moun nan. Li pa posib e li p ap janm posib. Ok? Nan lè ke ou ka, kòmsi ou atake lang lan, fòk ou, kòmsi ou kòmanse au fur et à mesure, ou prale, ou prale, ou prale, kounye a nou ka fè partage de langue. Ok? Zanmi, gade gwosè pawòl mwen. Nou ka fè partage de langue. Ok? Paske nou pa annik parèt sou li brèf konsa, paske lè w parèt sou li brèf konsa, moun nan ka vomi, mwen menm m ka fè gwo kout vomi sou ou. Epi kounye a, lè nou prale, ou ka kòmanse avèk lang lan tou piti. Malgre sa, lè w ap atake lang lan, ou pa sipoze kouri rantre. No. Tou piti, tou piti, tou piti, tou piti. Ou fè l konsa, ou soti, ou fè konsa, soti, ou fè konsa, soti. jis nou pran nan mezi ke nou menm nou kapab lan. Se konsa. Ok, so, se te tout ti videyo sa m panse mwen te pote pou nou. M pa vle fè videyo a twò long. Deja videyo a deja avèk 12 minit. Nou konnen fòk mwen mete videyo sou li. Nou konnen fòk mwen mete videyo fen an tou. Ki m just vle fè videyo a nan 14 ou 15 minit. M pa vle fè l twòp. Se te tout ti videyo sa mwen te pote pou ou. Mwen swete ke w ap enjoy li. E w ap kòmante anba videyo a. Si ou wè m byen pale pou di m byen pale. E si m gen yon bagay mwen pa byen di, ou just fè m konn sa nan kòmantè an. Pa, kòman m ta ka di sa? Pa just rete avè l, ou wè m pa byen di l, ou just rete avè l. Si m pa byen di l, ou di, yo, si w pa vle fè sa nan kòmantè lan, ou konnen Instagram mwen deja, m ap mete Instagram mwen nan ekran an. Ou konnen Snapchat mwen, m ap mete l nan ekran. Ou ka just fè, yo, gen yon bagay ou te pale, so ou pa twò klè, m ap korije sa nan next video mwen gen pou m pote an. Koz nou tout ap voye zye sou lòt. Se te tout ti video sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke ou practice, ou fè practice. Ale, si ou te konn, kòmsi lè ou pral bo fi pou annik djoup, ou kouri boure, pa fè l ankò. Se kòmsi lè ou chita kot mennaj ou ap di, bo m, bo m, pa di l ankò, koz moun pa mande moun, ok? Moun pa mande moun, se aksyon ki konte, pa fè l ankò. Se te tout ti video sa m te pote pou nou, mwen espere ke ou enjoy li, mwen di sa ankò, enjoy video a, and pa bliye mwen mande video sa 40 like pou mwen pote next video a pou ou, e n ap kwaze nan lòt video. Ok, so, video mwen te di mwen t ap pote, lòt video mwen te di mwen t ap pote an, ki se, ki sa l ye? Ki se, poukisa zye nou toujou fème lè nou ap fè lanmou? Ok. Poukisa zye nou toujou fème? Ki rezon ki koz sa? Lè nou ap fè lanmou, zye nou toujou fèmen. So, si w vle tande videyo sa, si w vle wè videyo sa, just fè videyo sa rive a 40 like, 40 likes. And then, m ap pote l pou ou. Bye. N ap kwaze nan yon lòt videyo.